Hello everyone, thank you for joining this program today. This is Mr. Jean-Pierre from JJ The Versatile Channel. Nou salye ankò yon fwa jodi a tout moun k ap swiv pwogram sa ansanm avèk nou sou chanèl sa, JJ The Versatile. E nou pran le swen pou nou felisite tout moun ki deja rive nan videyo sa ansanm avèk nou, ki t ap swiv nou depi okòmansman, rive jiska jounen jodi a. Donk, kòm nou te pwomèt sa, jodi a ankò yon fwa, nou pral wè yon lòt aspè nan pwononsyasyon nou. E jodi a n ap prezante leson mawon. Nou espere ke chak moun k ap swiv pwogram sa ansanm avèk nou deja kòmanse viv fwi travay yo, piske nou te di w sa deja, travay de pwononsyasyon se travay au jour le jour. Donk, jodi a ankò yon fwa nou pral prezante leson mawon. Donk, nou gen de son n ap prezante jodi a la, se leson mawon. Answit, n ap prezante leson vyolè plis L, ki trè enteresan, ki trè enpòtan. Donk, an nou mete nou asla, an nou mete nou travay, nou pral pase ansanm sou ekran nou pou n kapab swiv kou sa a ansanm avèk nou sou JJ The Versatile. An nou pase ansanm sou ekran pou n kapab fè swivi. Ankò yon fwa, nou salye tout moun k ap swiv pwogram sa ansanm avèk nou sou JJ The Versatile. N ap raple ou ke w ap swiv pwogram de pwononsyasyon ke JJ The Versatile prepare pou ou menm. Yon fason pou kapab fasilite ou lekti de lang anglèz la. A la minit ke w ka li lang nan, w ap kapab fè swivi ansanm avèk rès etap ou gen pou atenn nan pale lang anglèz ou. Donk deja nou felisite ou menm ki rive jiskisi ansanm avèk nou nan pwogram sa a, pwogram de pwononsyasyon. Donk ankò yon fwa, n ap raple ou ankò ke nou nan alfabè anglè a, n ap prezante son vwayèl yo. Donk jodi a n ap wè ansanm avèk ou son mawon. Yon son ki trè enteresan e trè enpòtan tou. Donk nou swete ou konsantre ou, prete nou atansyon pou w kapab swiv ansanm avèk nou leson mawon. Son mawon an se yon konbinezon de 2 son. Se 2 son ou mete ansanm ki vin ba ou son mawon. Men erezman pou nou, son mawon an se 2 son ke nou wè deja, ke nou pral mete ansanm, nou pral konbine ki pral ba ou yon sèl son ki se son mawon. Jan w kapab wè nou fè prezantasyon an, se son jaune de lèt E plis son oranj de lèt E. Ok, so it's the yellow sound of the letter E and orange sound of the letter E. Donk nou te fè 2 son sa yo deja. Si ou pa raple w son yo, ou kapab toujou tounen nan ansyèn videyo yo pou kapab rafrechi memwa w sou son jaune e son oranj. Donk n ap fè swivi rapidman ansanm avèk son sa a. Jan nou prezante w li a, se yon konbinezon de 2 son ki bay li le son mawon, se son jaune plis son oranj. Ok. Nou te genyen le son è, ki se dezyèm son de la lettre E. Son è. Answit nou te genyen son oranj, nou te wè pi devan. Donk son sa yo, se yo menm w ap konbine jodi a k ap ba ou son mawon de yon sèl lèt. Sa vle di yon sèl lèt, li genyen 2 son ladan l. Se son è plis son er. Alright? Donk ki vin ba ou son sa a? Air. Air. Ok. Nou genyen mo sa yo ke nou pral li. Donk nou fè prezantasyon de mo sa yo sou fòm de son. Ann ale ansanm. Care, dare, bear. Care, dare, bear. Donk, kòm ou kapab wè li, son jaune plis son oranj, li bay son mawon. Donk, nan chak mo sa yo, nou fè prezantasyon de son an, olye pou n ta fè prezantasyon de mo a. Nou vle fasilite w pwosesis sa, se rezon sa ki fè nou fè fòm de prezantasyon sa. Donk, nou pral pase rapidman nan son mawon an pou kapab wè li, kòman mo a li prezante, kòman vokabilè la li menm li ekri. Care, Bear, bear, care, bear, bear. Jan nou fè prezantasyon sa a sou fòm de son, nou pral wè kounye a la prezantasyon an sou fòm dòtograf. Donk pa bliye, n ap wè ansanm avèk ou leson mawon. Si ou te prete byen atansyon ansanm avèk prezantasyon ke n te fè sou fòm de son an, w ap wè mo sa yo, yo trè fasil a li. W ap kapab li yo san konplikasyon, san difikilte. Ok, let's go! Care, dare, bear, tear, share, glare, snare, flare, rare, mare, chair, air, clairvoyant, pair, fair, square, hair. Alright. Donk, son sa a, lòt presizyon n ap ajoute sou son sa a pou ou, se ke fason konbine son sa a, se pa yon fason pou fè moun tande nan mo a gen de son, men se yon fason pou kapab byen sezi kòman lèt la li menm li pwononse. Se pou rezon sa, lè w ap fè son sa a, pou w kapab konbine de son yo ansanm, li mande pou w glise de premye son an a dezyèm son an trè rapid. Air. Alright? Air. Air. Donk, li pa nesesè pou w di kè, er, kè, er. Alright? Ou senpleman di care. I don't care. I don't care. Alright? Donk, son sa li trè fasil, jan nou toujou di w sa sou JJ The Versatile. A fòs de pratik, w ap fini pa bliye si se de son w ap pwononse nan yon sèl lèt. Ok? Donk, nou pral reprann pou ou, pou w kapab byen tande, ankò yon fwa, kòman son an li pwononse. Li pa difisil. Depi w te aprann de premye son yo, w ap kapab aprann son sa avèk bokou de fasilite. Donk, nou pral refè lekti la pou ou. Ou menm k ap swiv ansanm avèk nou, ou kapab toujou pran nòt, note mo yo, answit pou kòmanse training pa w la. Ok guys, let's go! Care, dare, bear, tear, share, glare, snare, flare, rare, mare, chair, air, clairvoyant, pair, fair, square, hair. Ok guys, donk ou kapab toujou eseye e fè lekti la e ki trè enteresan, trè enpòtan. Donk nou espere ke ou byen konprann. E si w pa konprann, ou kapab toujou kite yon kòmantè ou kite kesyon. E sof ke nou eseye prezante w li sou fòm sa pou kapab ede ou konprann mye kòman pou pwononse le son A ki genyen koulè mawon an, kòman pou kapab pwononse li. Mentnan n ap pase nan toujou son mawon de la lettre E, lettre E ou konnen an fransè a. Alright. Sa ankò se yon rapèl, si w raple w byen kòman nou te wè son sa a, son jaune de lèt I a, ki se te E, alright, donk l ap trè fasil pou pwononse son E sa a, ki se son mawon. Alright. Nou gen stick, cake, lick, lips. Alright, n ap reprann. Stick, cake, lick, lips. Ok, veye pou pa konfonn li avèk son wouj de lèt I a, ki se I. Son jaune nan se E, E. Alright, stick. Good. Ok. So, nou prale jan n te di w la. Son mawon sa a, li pwononse menm jan ansanm avèk son jaune de lèt I a, ki se E. Wanted. Frustrated. Needed. Headed. Alright, n ap reprann liy sa pou ou. Wanted. Frustrated. Needed. Headed. Completed. Deleted. Worded. Ok? Donk, jan w wè l nan steak, cake, lake, lips, se toujou menm son an, li prezante kòm e. E si n t ap chwazi de mo franse, ou kapab di été, chanter, ok, se menm e a, e aksan egi, se menm pwononsyasyon. Alright? Wanted, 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 wanted. Alright? Frustrated, needed, headed, completed, deleted, worded. Donk nou swete ke ou menm ki t ap swiv kou sa avèk anpil atansyon, ou arive sezi e byen konprann e pwononsyasyon sa. Donk nou pral pase nan pwochen etap nou, ki se son vyolè plis L. Alright. Son vyolè plis L. Si w raple w byen kòman m te fè prezantasyon de son vyolè a, m te di w ke son sa a, li ankò pwononse pou plizyè vwayèl. Ok? Kòm ou kapab wè nou fè prezantasyon an, A, E, I, O, donk son vyolè pa l la, ou jwenn li nan tout lèt sa yo. Ok. Ki se te le son A. A. Donk, ou jwenn son sa a plis plizyè konsòn, le son A. N ap gen pou n fè prezantasyon an pi devan, men jodi a n ap prezante le son A plis L. Alright? Ki bay L. A. L. L. Alright. Donk, son sa a, kit li se te vwayèl A, vwayèl E, vwayèl I, vwayèl O, depi li gen L la ki plase apre l nan fen yon mo, li pwononse menm fason. Li pa gen konplikasyon, se menm son an pou tout vwayèl yo, plis L ki plase nan tèminezon yon mo oubyen nan fen mo a. Alright, let's go. Al. Practical. Crucial. Fatal. Capital. Alright? Donk, jan w kapab wè a, tout se al. Let's go once more. Practical. Crucial. Fatal. Capital. Ok, pou mo sa a, crucial, I la, li pa nesesè pou w kapab pwononse li, men ou pwononse A plus L. Si w sonje byen, m te pwononse vokabilè sa a deja pou ou nan leson wouj de la lettre U, crucial, U, crucial. Alright? Men jodi a la nou prezante A plis L. Ann ale, n ap pase nan pwochen vwayèl nou, ki se E plis L, ki plase nan fen mo a. Se toujou menm pwononsiyasyon an. Let's go. Pastel. Alright? Donk, jan w te tande m te di practical. Se de menm ou vin la w di pastel. Alright. Se menm bagay la pou I plis L e O plis L. La a, pwononsyasyon sa a se pencil. Alright? Practical, crucial, fatal, capital, pastel, pencil. Donk, pa gen diferans pou AL ki nan fen yon mo, EL, IL nan fen mo a. Alright. Donk, jodi a nou gen yon bonis ke n ap ajoute. N ap ajoute l pou ou, piske li genyen menm son ansanm avèk son sa ke n ap wè jodi a ki se R. Bonis la ki sa l ye? Se TLE, DLE, BLE, PLE, se konsòn plis LE. Plizyè konsòn plis LE ki nan fen yon mo, ki genyen menm pwononsyasyon an, R. Alright. Tall, dull. Ok, let's go. Doodle, title, castle, trample, Bible, tackle, trouble, bubble. Ok, donk, jan nou kapab wè sa, jan m te di w talè a, se menm son li gen ansanm avèk son vyolè plis L. N ap reprann pou ou. Castle, trample, Bible, tackle, trouble, bubble. Alright. Donk, ou kapab toujou kontinye fè pratik la. Kenbe training nan jiskaske ou arive metrize son sa yo. Donk, pa bliye ke tank w ap fè pratik, tank w ap fè training, se tank nivo abilite ou nan pwononsyasyon an ap ogmante. Donk, pa fè neglijans sou sa. Nou ankouraje tout moun k ap swiv kou ansanm avèk nou, kontinye travay jiskaske nou rive a fluency ke n ap chèche a, ou ankò nou rive a fè lekti la kouramman san difikilte. Thank you, thank you guys for joining this program. Donk nou remèsye e felisite ankò yon fwa chak moun k ap swiv pwogram sa ansanm avèk nou sou JG The Versatile. Deja, nou felisite ou paske nou sur e sèten ke si w mete kou sa yo w ap swiv, kou de pwononsyasyon sa yo mete yo an aplikasyon, w ap kòmanse viv rezilta e w ap wè finalman ke anglè se pa yon lang ki konplike, osi konplike ke anpil moun panse l. Donk se yon lang ki abòdab a la minit ke ou mete an aplikasyon prensip e disiplin ki mande pou w aprann yon lang, sitou pou w kapab li lang nan e pwononse. Donk, nou toujou di w sa, kou de pwononsyasyon sa n ap fè ansanm avèk ou a, li p ap senpleman ba w aksè avèk lekti lang nan, men l ap ede w tou pou w kapab travay sou speaking ou, donk travay sou fason w ap pale, lefèke w konn kòman yo li l, deja ou kapab kòmanse abòde li, si w vle pale li, w ap gentan gen yon nosyon nan fason pou pale l e fason tou pou w tande lang nan. Donk se pou rezon sa ki fè nou enterese sou JJ The Versatile pou n kapab fè kado sa avèk gran piblik sa. Donk deja mèsi, m panse n ap rewè nan pwochèn videyo a. Au revoir, à la prochaine.